Yeah, fanatik yo, sa k ap fèt, kòman nou ye, n anfòm? Kati, Kati pale nan tounaj, li an reta. Li pa t gentan wè kote nou te rive nan sèn yo. Alò nou pral wè yon ti pwen pou fè sou li. Men nou pa t vle kontinye paske nou te gen pou nou te avanse. Men nou oblije te fè sa. Vwala, an nou swiv sa. Kòman sa te pase. Malgre yo di mèvèy Bondye, otan m tande mèvèy Bondye, m pa t janm panse si m te ka rankontre avèk yon mèvèy Bondye sou latè. Se lavi. Èske w kwè cheri ou se yon moun reyèl? Paske m pa kwè, jiskaprezan m pa kwè w se yon moun reyèl. Sa pwouve ke w pa kwè. Paske m pa t panse yon bagay Bondye fè pa t ka nan dimansyon ke l ye. M pa t janm panse sa non. E wè, lè m ap gade rivyè, kòmsi lè m bò rivyè a, m wè rivyè a ap flote. Tankou m gon son m ap tande ladan l, se sèl non w ap lonmen. M wè lè pyebwa ap flote, tankou m wè se sèl non w ap lonmen. Pa gen kote m pase cheri ou ka soti nan lespri m paske w rete enkarne nan Oh, se vre sa? Waw. E feyton sa? Bon, jan w te wè l lan, se konsa sa pase. E nou te, nou pa t prank li anpil tan paske nou pa t gen tan pou nou te kapab fè anpil bagay pou nou te ka fòse l, fòse l pou te fè l pale. Nou te jis ap eseye ti blag lan sou li. Malgre m konnen nou pa konn blage, nou konnen bagay la mawozo nou ye. Depi bèl bonè pa gen anyen nan sa. Mawozo nou ye, 100% mawozo jis nan zo. Kontinye abòne ak chanèl la, pataje videyo, like, abòne pou nou kapab avanse. Mèsi chak grenn moun ki te gentan fè sa pou nou. Pou moun ki poko fè sa, nou remèsye w e nou di w pandan w ap gade ti videyo sa, tou fè sa yon fwa paske nou gen yon lòt feyton nou pral fè la. Non se Li gen pou vini, mèt ret branche. Apre feyton sa fini, se li n ap vin avè l pou nou touswit. Sa vle di n ap travay pou nou, mèt rete pozitif, tout bagay ap poze, tout bagay ap solid. Mèsi bokou. M renmen nou anpil. Anpil lanmou.